Se gen timoun ki konn ap tonbe nan lekòl la? Konn abitye gen, men pa rapò jan sa ye de nos jours la, li pa t konn konsa. Li pa t konn konsa lontan. Lontan, timoun yo tonbe, aprè kèlke minit yo geri. Gen yon ti fi yo rele Ousmina, lè l tonbe, li ka fè yon moun gen lè moun nan fin gen, depi pa moun nan soti pa l la tou ale. Men jan l ye pa rapò ojodwi, li pa t konsa lontan. Men, direktris la li menm, ki pozisyon l nan tout bagay sa? Direktris la li menm, jan m wè a la, direktris la yon konplis li ye tou, paske kòman fè non elèv yo nan yon papye, ou pa paran, epi ou la, ou pa ka di men ki non elèv ki nan bagay la pou n vin a paran, epi w ap di ou pa t konn lè reyinyon, w ap di ou pa t konn anyen, e rete w rete w wè reyinyon ap fèt. Monpè a li menm pa t vle achte tout sa tifi te gen dwa di monpè achte, monpè a di non, men monpè a rive gagone tifi a, pouse l, monpè a rive tire kou sou li poutèt monpè a pral fè foto papye a, ti dam nan pa vle. A tout sa monpè a fè foto a, li di moun nan yo pa t fè foto a. E di nou non, kisa yo fè avèk papye sa pou le moman? Papye a la, afè m tande papye a chè a, e pa vre. Tout sa e manti sa bay, paske papye a la. Papye a la, yo mete l nan menm boutèy yo te jwenn nan. Yo mete, yo foure papye anndan boutèy la, yo sere l lakay yo. Apa de boutèy la, kisa yo jwenn ankò? Boutèy la, yo jwenn yon egwi ladan, avèk yon mouchwa wouj epi yon epeng ti tèt. Nan ki pozisyon nan lekòl la yo jwenn li? Dèyè lekòl la, yo jwenn li. Dèyè lekòl la, dèyè nan sal sizyèm ane a, yo jwenn li nan yon twou dèyè a.